videyo a. Nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou telechaje vèsyon WhatsApp Plus la, mezanmi. Nou di si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya, abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an konsa pou pa rate pwochèn videyo ke nou pral lage yo. N ap pran yon poz, n ap tounen apre poz la pou plis detay. Poz la, nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou telechaje vèsyon WhatsApp Plus la. E nan vèsyon WhatsApp Plus la, gen anpil fonksyon ke l genyen ke WhatsApp nòmal la pa genyen. Enben, nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou telechaje l e kòman pou enstale vèsyon WhatsApp Plus la. Epi fonksyon ke l genyen ladan ke WhatsApp nòmal la pa genyen. Nou prale swiv avèk mwen avèk anpil atansyon. N ap kòmanse avèk videyo a, mezanmi. Ou pral nan telefòn ou, ou pral sou Google Chrome, mezanmi. Ou p ap jwenn aplikasyon sa sou Play Store. Sou Play Store, ou p ap jwenn aplikasyon sa. N ap kite link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou ou, mezanmi, konsa pou ka deskalal pi rapid. N ap kite link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a, mezanmi, paske se yon aplikasyon ki pa sou Google Chrome, ki pa sou Play Store, li pa sou Play Store, ou p ap jwenn li sou Play Store. Ou prale sou Google Chrome, mezanmi, swiv avèk mwen. Lè n rive sou Google Chrome, mezanmi, lè n rive la, Google Chrome, w ap ni ekri descarga WhatsApp Plus. Swiv avèk mwen, descarga. Kòm nou se an espanyòl telefòn mwen an ye, mwen kite l an espanyòl. Ekri telechaje WhatsApp Plus APK. Mezanmi, swiv avèk mwen, n ap gade la, nou di n ale. Lè n rive la nan WhatsApp la, n ap pran, swiv avèk mwen, vèsyon WhatsApp Plus la. Ale la, nou wè kote l, men li, li la, n ap pran sa. Vèsyon WhatsApp Plus 8, vèsyon 8.8 a. Nou prale la, mezanmi, swiv avèk mwen trè byen. WhatsApp nòmal la, sa nou gen WhatsApp Plus la. Men lè nou rive la, n ap telechaje dezyèm lan. Nou prale nan dezyèm. Telefòn mwen an la an espanyòl, descarga. Mwen pral descarga. Sa di w telechaje vèsyon WhatsApp nòmal la. 8.25. La n ap pran vèsyon Pro a. Poukisa n ap pran vèsyon Pro a, mezanmi? Paske gen anpil telefòn, pou telechaje vèsyon WhatsApp, fòk telefòn ou an ta yon telefòn ki gen yon Android 8.0, 8.1 oubyen Android 9, oubyen vèsyon 9, mezanmi. Fò vèsyon an se vèsyon 9 oubyen 8 pou l ta genyen. Si toutfwa w ta gen vèsyon 7, 5 pi piti anba telefòn ou an, menm lè w fin telechaje aplikasyon an, li p ap vle enstale l. Li p ap vle anrejistre l. Se sa k fè nou pral pran vèsyon Pro a, mezanmi. Vèsyon Pro a, menm lè telefòn nan te gen vèsyon 5, l ap kapab enstale, l ap ka fonksyone nòmal. Nou prale, nou pran vèsyon Pro a. Lè nou rive nan telechaje la, nou pral ba l nan telechaje. Nou ba l nan telechaje la. Nou prale ankò, nou ba l nan telechaje. N ap swiv avèk mwen. Nou di telechaje. La nou gentan wè aplikasyon an ap telechaje la. N ap swiv la, nou wè aplikasyon ap telechaje. Ok, imedyatman aplikasyon an fin telechaje, mezanmi, n ap wè l parèt la anba isit, l ap di ouvri. Si toutfwa l pa ta parèt la, l ta di ouvri, nou prale la nan 3 ti ba sa yo, nan 3 ti punto sa yo, n ap ba l la, epi nou prale nan descarga. Lè n rive nan descarga la, mezanmi, n ap jwenn aplikasyon nou te descarga, mezanmi. N ap fè la, nou prale nan enstale. Nou pral enstale aplikasyon an. Non, se pa sa. Sa se vèsyon nòmal la. Nou prale la nan sa. N ap fè enstale. Mezanmi, imedyatman nou fin enstale aplikasyon an, mwen gentan genyen l enstale nan telefòn mwen an. N ap sòti pou nou ka wè. Lè n ale la, nou wè mwen gentan genyen l enstale, men li. WhatsApp Plus la, men li. Nou klike sou WhatsApp Plus, n al sou WhatsApp Plus. Nou fè asèpte e kontinye. Lè nou rive la mezanmi, nou mete nimewo telefòn nou an. Pa egzanp, mwen menm, nan ka pa m lan, m ap mete nimewo pa m lan pou nou wè. Nou prale, se 829 425, epi mwen di 85 66. Mwen di si e kontinye, nou di asèpte, kontinye, kontinye. N ap tann li verifye l. Se tout est bien mezanmi. N ap di nou soti la. Nou kontinye, n asèpte. La mezanmi n ap mete yon non, non nou avèk foto nou, sa nou konnen tout bagay sa yo trè byen. N ap tann aplikasyon WhatsApp Plus la ouvri mezanmi pou n verifye, pou n wè se pa menm bagay avèk WhatsApp nòmal la. Sa se vèsyon 8 la mezanmi, n ap gade, n ale la. Nou p ap aktyalize l, nou di close. Mezanmi, li prezante konsa, nou gentan gen WhatsApp Plus la aktive. Si n ap verifye, nou wè nan WhatsApp nòmal la, nou wè se pa menm bagay. La, nan ti pwen wifi sa a, si toutfwa ou ta gen telefòn nan, ou gen entènèt sou li, ou gen yon plan sou li, e ou pa ta vle pou moun voye mesaj ba w sou WhatsApp, ou vle fèmen entènèt oubyen entènèt WhatsApp la, pou WhatsApp la, ou nik klike la. Imedyat la, nenpòt moun ki rele w sou WhatsApp, li p ap kapab jwenn li. Menm lè l ta voye mensaj, mensaj la p ap antre. Men sou telefòn ou an, w ap ka al sou YouTube, w ap ka fè tout lòt bagay ou bezwen fè sou entènèt la, sof nenpòt moun ki ta rele w sou WhatsApp oubyen l voye yon mesaj ba w sou WhatsApp, li p ap antre mezanmi. Moun nan ta rele w tou, l ap fè se kòmsi ou pa anliy mezanmi. Pou w retounen anliy, w ap nik klike sou li, peze sou li, ou dezaktive l. La, l ap fonksyone mezanmi. Lòt sa ki gen nan WhatsApp Plus la mezanmi, lè w ale la, nou di konfigirasyon. Lè n ale nan konfigirasyon mezanmi, pou n swiv avèk mwen, n ap gade n al antre nan sekirite. Lè n rive nan sekirite la mezanmi, la si w pa bezwen pou moun wè kilè ou te konekte mezanmi. Gen moun nan nik al verifye WhatsApp w, li di w te konekte a tèl lè. Depi w kite l konsa, moun nan p ap wè si w te konekte. Nou prale la ankò, nou prale nan kontak mezanmi. E li di pou lis kontak ou pou moun ki pou moun pa wè èske men a ki lè lè w li mensaj yo, men èske w li nota de voz yo, lè w voye yon tikèt oubyen yon moun te voye yon mensaj ba w, tounen l ba yon moun, moun nan gentan wè se yon mensaj yo te voye ba ou, ou retounen l ba l, la tout fonksyon sa yo ladan mezanmi. Anpil, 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 anpil bagay ki nan WhatsApp Plus la mezanmi. E la nou prale la ankò pou nou moutre w la nan tèm, ou ka chanje tèm WhatsApp a. N ap swiv la. W al la, ou chanje tèm ou vle mete a mezanmi. Ann swiv, pa egzanp mwen ta vle mete tèm sa. Ann swiv. M ap mete youn. Mete tèm sa. M ta renmen tèm sa, m mete l, mwen fè enstale. Enstale, asepte. N ap swiv avèk mwen. Nou wè kòman vèsyon an, fondo a parèt kounye a la mezanmi, li parèt yon lòt fason. Ankò tou, si toutfwa nou retounen nan konfigirasyon ankò, nou pral moutre w si w ta bezwen chanje koulè ekriti, ou prale nan Universal mezanmi pou chanje koulè, koulè ou ta vle mete fondo, koulè ekriti yo, jan w ta vle fè li parèt la mezanmi. Nou prale nan lòt bagay ankò nou pral moutre w, se lè w ale nan pantaj konvèsasyon mezanmi, n ap gade nan pantaj prensipal jan ou ta vle fè l parèt la mezanmi. Enben, WhatsApp Plus la gen anpil fonksyon li genyen ladan ke WhatsApp nòmal la pa genyen mezanmi. Nou wè kòman tout bagay yo fonksyone. Enben, se tout sa nou te gen nou te pote nan videyo a pou ou mezanmi. N ap di w, ou menm k ap gade videyo a, si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a, abòne avèk chanèl la, epi aktive ti klòch notifikasyon ou, konsa pou pa rate pwochen videyo ke nou pral lage yo mezanmi. Epi pataje videyo yo pou lòt moun, zanmi nou ka jwenn videyo yo tou. N ap retounen pou yon lòt videyo.